Panama kenbe nan yon otèl anviwon 300 moun ki sòti nan divès peyi e ki sou depòtasyon anba nouvo dekrè imigrasyon prezidan ameriken Donald Trump. Moun sa yo p ap gen dwa kite otèl la jiskaske otorite entènasyonal yo òganize yon vwayaj pou mennen yo nan peyi kote yo te premye sòti a. Otorite yo di plis pase 40 pousan nan imigran yo pa vle retounen ak pwòp volonte yo nan peyi orijin yo. Imigran sa yo sòti nan 10 peyi azyatik, tankou Iran, End, Nepal, Sri Lanka, Pakistan, Afganistan, Lachin ak lòt kote. Frank Abrego, minis sekirite Panama, di. Nou te dakò pou n resevwa 299 moun ki sòti Etazini pou yo te kapab rapatriye yo nan peyi orijin yo. E sa ta dwe fèt atravè Òganizasyon Entènasyonal pou Migran ak Ajans Nasyonzini pou Refijye yo, ki se de biwo Nasyonzini. Minis sekirite Panama a te di yè madi a gouvènman Panama a dakò sèvi kòm yon pòtay oswa peyi tranzit pou depòte yo, pandan Etazini dakò pran chaj tout depans operasyon an. Abrego deklare. Kòm yon mezi prevantif, moun sa yo pa gen dwa ap pwomennen nan peyi nou an. Pou garanti sekirite ak lapè sitwayen panameyen yo, nou ba yo tout sèvis medikal, manje ak konfò ki nesesè. Epi, n ap kontinye fè sa jiskaske dènye moun nan kite peyi nou an, jan nou te dakò ak gouvènman ameriken an. Akò sa a te siyen nan kòmansman mwa fevriye a aprè vizit Sekretè Deta Marco Rubio nan Panama. Prezidan panameyen an, José Raúl Mulino, k ap fè fas ak presyon politik aprè menas Trump te fè pou l repran kontwòl Kanal Panama a, te anonse premye vòl depòtasyon an jedi pase. Abrego di 171 nan 299 depòte yo dakò pou yo retounen volontèman nan peyi orijin yo avèk èd Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon ak Ajans Nasyonzini pou Refijye yo. Ajans Nasyonzini yo ap pale ak 128 lòt imigran yo pou yo eseye jwenn yon lòt peyi pou yo ale. Daprè Abrego, moun ki pa dakò pou yo retounen nan peyi yo pral rete fèmen tanporèman nan yon etablisman nan pwovens Darien, kote plizyè santèn milye imigran te travèse nan dènye ane yo pou ale nan nò. Jeanty Augustin Junior, VOA Kreyòl.